Bonjou, bonswa, bonjou, bonswa pou tout moun, kijan nou ye, èske nou anfòm, chak Ayisyen toupatou, Ayisyen tout kote nou ye, Ayisyen k ap tande m nan peyi lòt bò dlo, Ayisyen k ap koute m nan peyi Dayiti, mwen salye nou tout. Se yon gwo plezi pou mwen menm pou m envite nou a abòne nou nan chèn sa a. Non m se Rodelin Georges, pwofesè, ansyen relijye. Mwen la pou m reveye nou e ede nou louvri konsyans nou. Epi nan kòmantè ou, mwen menm vle aprann avèk nou. Salitasyon pou tout imanis yo ki toupatou nan Sendomeng, Chili, Brezil, Kanada, Etazini, Lafrans, Meksik, anpil salitasyon pou nou tout. Videyo sa yon ti jan espesyal, mwen envite w, si ou gen timoun avè w, pa gade videyo sa avèk timoun silvouplè. Byen, alò, se pati, mwen pral pale nou sou 10 pi gwo chatiman nan listwa. Konnen moun gen anpil mechanste nan kè l, si pa gen yon jistis ki pou entèdi moun fè sa ki mal, ebyen nou pral tounen sa Hobbes rele l'homme est un loup pour l'homme. Ebyen, se plas lajistis, yon peyi ki chita sou lalwa, pèmèt moun konpòte yo tankou moun. Wè sa m di w la. Premye chatiman. Chatiman sa a rele chevalè. Le chevalet. Yo mete moun nan kouche sou li epi yo tire, y ap tire moun nan e segonn aprè segonn, segonn aprè segonn, y a tire tout de pye moun yo, de bra moun nan, segonn aprè segonn, ebyen, se yon doulè ki ensipòtab. Se yon doulè ki trè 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 ensipòtab. Dezyèm chatiman an pi makab nèt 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 nèt. Dezyèm chatiman an makab anpil. Gade imaj la pou wè mezanmi. Sa mande kriye, sa mande ay lèzòm kijan nou gen kè di konsa menm. Byen, chatiman sa rele èg sanglan. Aigle sanglant. Mezanmi kijan yo fè chatiman sa, se avèk yon rach. Se avèk yon rach yo kòche do moun nan epi yo retire kot li, kot pa kot yo retire l epi yo kwochi kot la. Se sa k fè sa rele èg. Yo fè l nan yon onè yon dye ki renmen sa yo rele zwazo èg la. Twazyèm chatiman, twazyèm chatiman, chatiman sa rele lakal, kal la. Ebyen, lè ou fè ou nan yon bato ou konpòte ou mal, ebyen, pou yo montre lòt moun nan bato yo kisa k pral rive w si w fè menm bagay la, yo mare moun nan nan yon kòd epi yo tire l nan lanmè a. Depi yon distans byen wo, li tonbe nan dlo a, lè l tonbe nan dlo a, yo kite l anba dlo a. Pafwa, yo ka rale l soti anba dlo a, pafwa yo ka kite l mouri nan dlo a. I gon lòt fason tou yo fè l, se imaj sa w ap gade la, yo kite moun nan, yo tire moun nan nan lè a, yo rele sa kal sèch. Ebyen, lè yo tire moun nan, yo pa kite l tonbe nan dlo a. Jiskaske de bra moun nan demanbre, se sa k fè w wè la, de men l demanbre. Lè yo jete l tankou se yon wòch, epi yo rale l. Se brital anpil, brital, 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 brital. Donk, nou les humanistes, nous n'aimons pas ce genre de choses. Nou pa renmen bagay sa yo a. Byen. E chatiman separe jenou. Le séparateur de genoux. Ha! Ebyen, chatiman sa a se pou rann moun nan vin kokobe. Kokobe. Make jenou moun nan jiskaske l vin kokobe. Ou wè sa m di w la? E se brital. Pa bliye abòne w, pa bliye abòne w. Enfòmasyon sa yo, n ap pote pou ou nan chèn nan anpil, anpil enfòmasyon pou louvri je w paske 21èm syèk la, revolisyon an Ayiti dwe fèt. Nou dwe libere Ayiti. Ayiti, nou dwe vin gen yon Ayiti tou nèf, yon Ayiti kote tout moun ka manje ladan l. Byen. Chatiman e bouji. Chatiman sa a rele bouji. Bouji, bouji, bouji. Chatiman sa a rele bouji women an. La bougie romaine. Ebyen, kijan chatiman sa ye? Yo mete anpil. yo benyen moun nan nan lwil, nan lwil ki ka pran, ki enflamab, ebyen, moun nan ap brile tankou yon bouji segond aprè segond. Ou wè kijan bouji a boule, li boule, li boule lantman, ebyen se menm bagay la ki rive moun sa a. Byen, sa a se te Neron, anperè Neron ki te konn aplike chatiman sa a. Byen, nou kontinye. Yon lòt chatiman ke nou pral eksplike w la, chatiman sa a rele rache, la coupure. Ah! Se biza, se biza, se tris. Non, moun, gen moun ki kriminèl tout bon vre, ki gen kriminèl. Bondye libere nou, libere tè a avèk bon jan sansasyon, ak bon jan jistis, ak bon jan imanism. Byen. Ebyen, chatiman sa a, yo mete moun nan sou yon planch, epi gen yon cheval ki trennen jis kote yo pral koupe l la, e ti pa ti moso, ti bout ti bout. Se biza. Byen. Ok. Chatiman banbou. Chatiman sa a, yo konn aplike l nan peyi Japon, Lachin. Ebyen, kijan chatiman sa ye la? Banbou, m pa t konn si w konn sa. M pa t konn si w konn sa. Banbou grandi nan yon jounen, banbou ka grandi 90 santimèt. Kalkile 90 santimèt. Hein? 90 santimèt. Sa vle di yon banbou ka grandi 90 santimèt nan yon sèl jou, nan 24 è tan. Se plant ki grandi, ki pran, ki plis grandi nan lanati. Ebyen, kisa yo fè? Yo mare moun nan, yo mete moun nan sou yon chèz, ebyen, yo mete l banbou, yo mete ti plant banbou anba l, ebyen, ti plant banbou sa yo a, ki pral grandi 90 santimèt, pral travèse moun nan. Ou konnen banbou file, ebyen, li pral travèse l pandan l ap grandi, paske si banbou a bezwen grandi, l ap oblije pike moun nan pou l rantre anndan l jous li travèse l. Epi moun nan ap degoute san pa ti moso. Byen. Ayayayayayay, chatiman sa a ki rele lasi. Gade pou nou wè menm, m pa menm bezwen di anyen menm. Gade chatiman sa pou nou wè, epi analize l. Analize. Sa se chatiman yo konn aplike nan listwa imanite. Byen. Yon lòt chatiman, chatiman sa a rele kòche. Kòche. Le dépeçage. Ebyen, chatiman sa a. Yo kòche, gade pye, gade pye a pou nou wè, gade pye a pou nou wè. Yo kòche moun nan. Tankou yo kòche yon kabrit. Ti pa, segond aprè segond, moun ap soufri. Segond aprè segond, l ap soufri. Lòt chatiman ke yo te konn aplike nan legliz katolik, nan enkizisyon, nan peyi Espay, ou konnen enkizisyon an sa l ye, depi moun nan pa kwè nan Bondye, depi moun nan pa kwè nan lafwa katolik la, ebyen, li te pase pa anpil move, move chatiman, se sa yo te rele, se sa yo rele enkizisyon. Ebyen, la poire du pape, pwa pap la, kisa yo fè avèk li? Yo mete l nan bouch moun nan oubyen nan tou fès moun nan oubyen nan vajen moun nan. Lè yo mete l, ebyen, yo pral louvri l tout dimansyon li ka louvri. Ou wè tout koupi li gen tankou se yon manchèt. Ebyen, imajine w doulè a. Imajine w doulè a. Imajine w doulè a. Mèsi si w te rive jiska lafen videyo sa a, epi pataje l, epi reste isi. Nou pral pale de filozofi, politik, e syans, e spò, tout sa ki kapab ede nou louvri, paske nan 21èm syèk la, Ayiti dwe leve kanpe. Ayiti dwe leve kanpe. Byen, mèsi, bye bye.